Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Ebyen, jodi a m vin nan yon videyo pou nou, kote m pral moutre nou kijan pou nou prepare yon peito de frango. An kreyòl, yo di lestomak poul. N ap di yon vyann poul nou fini, pou n pa konplike bagay yo. M pral moutre nou kijan n prepare l, sitou pou nèg ki pa gen madanm yo. Ti sa mesye nou ka fè li, m pral ban nou resèt la, tout bagay. Nou pral, men resèt la, se yon vyann poul nou pral prepare avèk mayonèz. Sa se epis m fè, mwen menm ki fè epis sa menm. Powo, lay, magi, sa se ten, sa se jenjanm. Nou pral mete ladann, nan poul la, nan vyann nan. Sa se lay, nou rache ti grenn lay, 2 ti grenn lay. Sa se 2 moso vyann. Sa se sèl fen, sa se mayonèz. Ay, mayonèz la li menm se lè nou pral mete l pou l ka pran koulè nan fou a, lè l ap fin prepare nèt. Men m pral moutre nou kijan pou nou ouvè vyann nan, kijan pou nou prepare li. Nou gen yon ti kouto byen file. La, n ap ouvè vyann nan la, se paske lè nou fin lave l, nou pral pase engredyan ladan l. Nou pral mete epis, nou pral mete sèl, ten, nou pral mete lay, nou pral mete jenjanm lan ladan l pou l ka gen bon gou. Gade byen, mesye. Paske nou ka gen moun k ap vin lakay nou, nou prepare ti sa. Ti bagay byen fasil. Tout bagay, li pa bezwen fi pou fè l pou nou. E lè fi a fè l pou nou, si l pa bon, depi n te gentan konn fè l, n ap wè li pa bon. Ay, fò nou, e pa, nan ane sa la, 2022 k pral antre a la, nou pa sipoze ap manje kenenpòt bagay nan men moun. Nou tande, mesye? La, n ap pase sitwon, n ap met sitwon nan vyann nan, nou konnen meyè bagay ki gen pou pase pou lave vyann se sitwon. Se yon pi bon asid ki genyen. Pou retire sant vyann nan, tout vye san k ladan l. Wè li? N ap pral kite vyann nan konsa. Byen sizonnen. Ay, lè w kite ti mak sa yo, ti twou sa yo, se pou epis sa ka antre, sèl, pou lay la, pou jenjanm lan ka antre tou. La, nou gentan fin lave vyann nan. N ap met ti sèl sou. N ap pral vire li. Met ti sèl ankò, sèl fen. Tankou sa depan de ou menm. Ou ka ou mete kantite sèl ou vle. Si w vle fè l sale, sale, si w vle fè l jan bagay, men nòmal se ou mete sèl pou l ka gen gou sèl la. La, nou pral pase epis sa. Epis sa, m fè l avèk lay. Nou mete pèsi, powo, nou mete magi, piman, piman dous. Mete ladan nou, men lè n ap prepare l, se avèk lwil nou prepare l. Nou mete yon ti lwil nan blendè a, lè w fin met tout engredyan yo. Apre sa, ou brase blendè ou. La, nou pral mete lay la. Nou pral mete ti grenn lay yo anndan vyann nan. Men ni. Sa se lay la n ap mete la. N ap byen mete lay nou. Paske lè w met lay la ladan nan, lè li vin, lè w pral mete mayonèz la, se sa nèt. Sa se jenjanm lan n ap mete la, nan vyann nan, nan vyann poul la. E ni, mesye, gade byen, mesye. Ay, bagay sa lè l fini, se koupe dwèt. Sa se ten. N pral mete yon ti ten ladan. E ni, n ap met ti ten. E ni, gade byen sa k ap fèt la. La, nou fin mete tout engredyan yo, nou fin marinen vyann nan byen marinen. Lè fini fou a, pandan w ap marinen vyann nan, ou limen fou a, ou kite l fè 5 minit ap chofe. La, m kite fou a ap chofe la 5 minit. Apre sa, m pral pran papye glase pou m vlope vyann nan. Paske le pli souvan, lè w fè vyann sa yo konsa, ou mete l nan papye glase pou li ka kuit. Lè l fin kuit, li gon seri de dlo li pral rann. Lè l fin rann dlo a, Lè sa a, ou pran li, ou vin mete l nan fòm nan ankò. Ou pase mayonèz la, lè fini ou mete l anndan fou a pou l ka pran koulè. Mesye, bagay serye k ap fèt la a. Vini. Mete l nan fòm nan. Kounye a la w pran yon lòt moso papye ankò, papye glase. Ou mete lòt. Kounye a la ti engredyan ki rete yo, lay, jenjanm, ou pral mete nan vyann nan ankò la, men ni. Fin marine vyann ou byen marine, kounye a ou plwaye papye a. Si ou remake gen ti espas ki rete ki pral fè vyann nan pa byen bouyi anndan papye a, ou ka pran lòt papye ankò, ou mete l. E sa m pral fè la, paske papye sa k ladan pa twò nòmal. Kounye a m pran rès la, m replwaye l ankò. Pandansetan, ou kite fou a ap chofe pandan 5 a 10 minit. Ay, depi ou mete vyann nan la, l ap pral rann dlo. L ap bouyi. L ap bouyi, se tankou l te nan yon chodyè ki sou dife ki Diferans ki genyen, lè w mete l nan fòm nan, w mete l anndan fou a, li gen pi bon gou, lè fini li rann dlo ki ladan l, rann dlo epis sa, tout engredyan w te mete yo. Paske lè w mete vyann nan bouyi nan dlo, nan chodyè, lè sa a li pa rann dlo vre, li plis bwè dlo a. La, nou kite vyann nan ap bagay la. Li gentan fè 25 minit nan fou a la. Nou retire li. Kounye a nou pral retire l nan papye glase a. Lè nou fin retire l nan papye glase a, nou pral pase mayonèz sou li. Gade byen, nou pral wè dlo li bay. Men vyann nan. Ou wè kijan li gentan bouyi? Li byen bouyi la. Vyann sa la, m te ka manje l konsa, men non. Se yon vyann m ap fè o mayonèz. Men ni, ou wè dlo m te di nou an, men ni. Ou wè sa, ou wè papye sa ap chaje dlo, men dlo a. Kounye a la dlo sa, n ap jete li, tankou si w vle w te ka bwè dlo a tou, paske li gen anpil vitamin ladan l. Men, a, lè m fini, si m al bwè dlo sa, li ka fè m pa ka manje vyann nan, lè sa vant mwen pral gentan plen. Menm jan moun yo di, tankou ti kochon k bwè dlo mawòk anmè. Ou fin lave plato a, ou seche li. Kounye a la, ou pral mete vyann nan ladan l pou w ka pase mayonèz la sou vyann nan. Men mayonèz la, kenenpòt mayonèz ka fè sa. Men ni, sa se mayonèz la. Sa se yon ti penso yo vann pou sa menm bò isi. Men ni. M di nou vyann nan tèlman bouyi, li te prèske kraze menm. Kounye a la nou pral pase mayonèz la sou li. Lè w fin pase mayonèz la, ou mete l nan fou a, li pral bay koulè. Li pral bay ti koulè jòn. Se menm jan ou te ka fè yon poul boure, lè w fin fè, lè poul la fin nòmal, ou fin mete poul la nan fou, li fin kuit nèt nan papye glase. Kounye a la ou pase mayonèz oswa bè sou li pou l ka bay koulè. E menm jan tou, vyann poul la, se konsa w fè l. Vyann poul, mayonèz, bagay serye. Apre sa, m gon ti diri avèk mayi m prepare, mayi vèt. M prepare pou m ka manje avèk vyann nan. Gade byen, mesye. Men ni, mesye. Nou pa bezwen gen madanm pou nou fè sa. Gon seri de bagay fòk nou ka fè. Paske lè w ap viv nan peyi etranje, gon seri de bagay. Ou pa bezwen nan restoran tout jounen, lakay ou ka prepare afè w byen rapid, ou met nan frijidè, nan frizè, lè w gen tan ou pran yon ti bout bagay ladan ou manje. Men ni. Kounye a la, m pral remete l nan fou ankò pou l ka pran koulè. E nan fou a la, l ap fè yon 15 minit ankò. Nou pral retire l talè la konsa ankò, pou nou ka wè kijan l pran koulè. Abòne avèk chanèl YouTube la pou nou ka jwenn plis videyo. Men vyann nan, vyann nan gentan bon la. Wè kijan l gentan jòn, e konsa. Mesye gade bagay yo byen, nou aprann fè bagay yo pou medam yo pa ban nou manje kenenpòt bagay. Wè kijan vyann nan ye? Kounye a la m pral pran ti diri avèk mayi a, mayi vèt, paske se yon seri de ti mayi yo vann nan ti bokal ba ou achte nan makèt, ou prepare. Diri a e mwen ki fè yo tou. Diri a, m pral met ti bout vyann ladan l pou m manje, bagay serye. Jenjanm lè w wè k nan vyann nan, se yon bagay serye. Si w konn ap gade pica pollo k fèt Repiblik Dominikèn yo, chinwa yo se menm resèt sa yo konn itilize jenjanm lan pou yo mete nan vyann nan. E menm gen anpil chinwa bò isi Brezil tou ki fè sa. Sitou restoran japonè yo, nèg yo fè anpil resèt avèk jenjanm nan vyann. Se yon bagay ki bon anpil, li bay fòs. Pa neglije mete engredyan sa yo nan vyann nan prepare. Pataje videyo, abòne ak chanèl la. Baww!